60 milyon. Pou yon biznis, yon legliz. Klèman, nou tout t ap di m fè yon biznis pito. Men kòman n santi n ke just pou yon moun pran 60 milyon pou l konstwi yon legliz avèk li nan objektif ke l ap ede nou sove nanm nou. Men, kot nanm nou te ye? Nanm nou pèdi? Nanm nou ap pèdi? Kibò? M toujou di nou, Bondye n ap chèche, ki nan tèt nou, n ap chèche nan syèl la, li pa nan syèl la. Li nan ou. Just aprann konn tèt ou, aprann konn enèji ou, e sa rele ke le moi infini, aprann konnen l. E le moi inconnu, depi w aprann konn sa yo nan ou menm, w ap reyalize Bondye a nan ou. Ou pa bezwen kenn moun k ap depanse dè milyon pou konstwi yon legliz, pou ke w ale nan legliz la chak jou, pou vin yon fidèl li, pou kapab twouve Bondye a nan ou. Oubyen tou pou kapab tann Bondye k ap sot nan syèl la pou vini, pou vin sove nanm ou an. Sa pa egziste. Ebyen, se tip de esklav mantal sa yo ki lage Ayiti nan eta ke li a. Ann gade byen, chak moun ki pran dè milyon konstwi yon legliz, si l te fè yon antrepriz ann Ayiti avè l, jounen jodi a, gen bandi n genyen ki pa t ap bandi, yo t ap just nan antrepriz, yo t ap travay. Gen jan sistèm Ayiti a vini la, se paske pa janm gon moun ki envesti nan Ayiti. Moun yo plis kwè nan fè legliz. Paske se kòb pèp la ki ba yo dè milyon. Ebyen yo pran milyon sa, yo konstwi yon pi gwo legliz avè l pou ka vin plis moun, pou ka antre milya kounye a. Sa rele w reyisit, ok, reyisit pèsonèl. Men, paske se sa k fè m toujou di nan lavi gen de tip de reyisit. Gen reyisit dans une vie et réussite dans la vie. Just n ap gade jounen jodi a, tout pastè nou yo, tout pastè nou yo nan kad réussite dans une vie. Paske nèg yo reyisi pou tèt yo. Nèg yo rich pou tèt yo. Nan, epi yo menm yo di ke yo reyisi dans la vie, nan objektif y ap mennen yon pèp, y ap sove yon pèp. Y ap mennen yon pèp nan syèl. Nan syèl ki bò? Syèl la se yon wayòm? Syèl la gen kote pou moun viv? Di m. Kote l ap mennen nou la? Just konprann ke lavi pa w viv, ou dwe viv li sou tè a la. Nou dwe gen yon lòt mantalite pou nou konprann ke pa gen moun ki ka mennen nou nan syèl. Sa pa egziste. Pou n konprann, pa gen moun ki ka sove nanm nou, paske nanm nou depann de nou menm. Se nou menm ki sipoze travay pou n depann nanm, pou n sove nanm nou. Paske nanm nou nouri de espri nou. Nanm nou nouri de espri nou. Paske se espri nou ki dwe eveye. Paske Bondye a se nan ou li ou sipoze eveye. Bondye a, depi ou eveye Bondye a, ou vin se, ou vin, ou tounen yon eveye. Lè w eveye, ou konprann tout sa k bon yo, tout sa k mal. Ou konprann lavi, ou konprann pwòp vi w, ou konprann kijan pou travay, kisa w dwe fè kòm misyon pou reyalize rèv ou. Kisa w dwe pran kòm misyon pou fè siksè a. Ok? Just fò n pa ankouraje moun k ap rich sou do nou, k ap fè, k ap bati pwojè yo sou do nou. Paske lè sa a, imajine yon nèg konstwi yon legliz, nèg la fè biznis li. Se pou l ka rantre plis kòb nan pòch li. Men, si nèg sa a te pran kòb sa a, li monte yon antrepriz, antrepriz sa a te ka bay 200, 300, jiska 500 moun travay. Ou wè konbyen fanmi l ede? 500 fanmi ede. 400 fanmi ede. 400 fanmi nan liy chanjman. Paske yo soti de chomè a anplwayè oubyen travayè. Ebyen la, konsa, ti pa ti pa, y ap grandi. Yo pral gen yon lòt mantalite. Yo pral gen yon libète pou yo konprann bagay yon lòt jan. Men, mwen tande Ayiti pa bon. Gen de antrepriz jiska prezan fè Ayiti l ap mache. Yon nèg viv Ayiti, yon konpayi de resiklaj, konpayi de resiklaj Ayiti, kote papye plastik, ou pran yo, ou transfòme, se avè yo fè sandal, se avè yo fè asfat. Bagay sa ap itil Ayiti. Sa plastik avèk tè yo fè asfat. Bagay sa ap itil sosyete nou an. M ta gen tout milyon sa mwen menm, m pran nan m al Ayiti avè l, m al fè biznis avè l Ayiti. M pap kraze l, paske gen biznis ki pa ka kraze. Gen biznis ki pa ka kraze. M ap gade an Afrik, yon jèn ki pran plastik avèk tè l fè adoken. Li fè bout adoken, bout adoken konn nan lari yo. Just tout bagay sa yo ka fèt. Nou pa ta bezwen achte yo aletranje. Poutan nou plen fatra lakay nou, plen plastik lakay nou. Nèg ki gen milyon sa k ap bati legliz avè yo a, poukisa yo pa envesti l? Yo envesti, yo konnen l pi bon pou yo, kòb sa pral nan pòch yo. Yo pa gen anplwaye yo pral peye. Men se kòb y ap rale tanzantan pou antre nan pòch yo pou yo grandi. 60 milyon. Yon biznis oubyen yon legliz? Kisa n panse? Se te zanmi nou, Ange Di.